Pitit mwen, depi karantèn nan koumanse a, menm yon liv diri nou pa janm achte pou nou manje non. Chak jou se yon koze farin mayi wi. E pa manti non papa. Mezanmi. Papa, e farin mayi sa ap touye w. Ou wè gwosè vant ou? Ebyen pitit se pa fòt mwen non. Sa fè 6 mwa depi m pa manje diri, farin mayi lannwit, farin mayi. Pitit mwen, nou pa ka kanpe sou li. Bon, pitit mwen, pandan w ap pale la, e 10 goud m gen nan pòch mwen. Men pran 10 goud sa, al achte 10 goud lwil pou mwen. E ou konn kote w ap jwenn mwen? W ap jwenn mwen kote w konn wè m chita avè ti mesye yo. Wi, papa. E la m ap tann ou. Ale, fè vit. Pa fou menm non. Hey! Farin mayi sa vre ap pete fal mwen mesye. Gad gwosè vant mwen mezanmi. Jan pitit mwen an di a vre, farin mayi ap pete vant mwen vre mesye. Gade mezanmi. Sa fè nenpòt 5, 6 mwa mesye m pa manje farin mayi mezanmi. Yon ti mamit diri m pa ka achte. Hey! Bon, mezanmi, sa m ap fè la? Ban mwen achte 2 foun farin mayi epi m pase kot ti mesye yo nan baz la. Ban m ale. Mezanmi! Kyèt! Mesye, lage la, lage la, sa. Eh, mesye, kanpe la. Mesye, mezanmi. Mesye, gen la. Mezanmi. Mesye, afè bagay kowona sa pa gen koze lanmè ankò. Pa gen koze lanmè. Men sa k gen, mesye. Yo, sot jis anwa la menm, men de foun farin mayi sa papa. Ou nan farin mayi toujou? Fyèl w ap pete fwa sa. Gad gwosè fal nèg la, li nan farin mayi. Gad nèg la. Fò a nan bagay sa menm. Yo. Fò a nan bagay sa, bòs. Eh, sa ap sot nan tou nonw wi men. Si w pa kite manje bagay sa, y ap sot nan tou nonw. Bay farin mayi sa, nan tou nonw l ap sot. Gad men, gad, mesye, mesye. Men gad, gad vant nèg la, mesye, nan farin mayi toujou. Mesye, mesye kanpe. Mango prèske fini. Zaboka poko mi. Zaboka poko mi. Sa fè mesye, mesye m pase pa nou, e blòdè pa m nou ye. M pral sou 6 mwa depi m pa janm achte yon ti mamit diri. Ou pa janm achte mayi? Mesye, pa gen kòb, pa gen travay. E nan farin mayi m lage nou papa, m pa konnen pou nou. Mesye! Mesye, kote nou prale la? Yo, se kèt menm. Se nan baz sa nou t ap rive kounya la ye menm. Enben mesye, an nou retounen. An nou retounen mesye, nan poze nou la, ou konnen se la pou nou chita pral blag mesye. Ki bò n ap retounen la? Nou retounen anba a sou plas la papa. Sou plas la? Wi. Anben sou fè yon fwa non. Ale chwa papa. Pa de distans papa. Pa de distans mesye. Mayi sa ap touye w menn. Kijan afè bagay kowona sa ye nan zòn bò kote nou an? Sa vre frè, sa bay pwoblèm wi. Moun k ap mouri bò lakay mwen an papa. Moun k ap mouri. Mesye, envite nou lakay la. Sa moun nan fè? Nan farin mayi a? Koute misye, mesye. Yo, m pa nan mayi sa menm. Ey, ou wè son moun, m pa gen moun nan mwen, mwen pa vle moun soti nan mwen. Ann pran la, tande mesye. Mesye, zanmi nou ye vre, mesye, men m pa chita non, papa. Sa pou w ap chita? On mèt. On mèt? Wi. Sa vle di, farin mayi a fè w pè kowona nèt ou menm. Pran farin mayi sa, gen moun ki pa menm jwenn mesye. Moun pa jwenn li. Yes, yo pa jwenn li an. Sa e chen yo konn bay li wi menm. Pa okipe l. Moun ki rezon di moun pa konn jwenn li an. Ou pa derespekte moun papa. Ki derespekte moun? Oh, non monchè. Ey, lè yo bezwen chen, yo gonfle chen yo, e sa yo ba yo wi menm. Mesye m envite nou, daprè zanmi m nou ye, petèt nou kap fawouche m la nou byen grangou. Envite pou n al manje farin, farin mayi a tou. Sa misye ap di la? Mesye. Yo, pa jwe, pa fè sòt avè nou tande papa. Mesye, sa vle di farin mayi a, se pou bèt li ye ou moun? M pa di w se chen yo konn bay li menm. Mesye. Yo, se gad on ti fanm mesye. Mesye nou pa, mesye. Yo. Menm timoun. Sa resan wi menn. Yo, a farin mayi a ou pral konsa manzè menn. Vini mesye. W ap vini. Anben degaje w non ras. Gad farin mayi misye nan menn li pral pale. E misye fòkè. Misye fòkè amò yo. On sèl malonèt li pral ba nou. W ap gade pou wè. On sèl malonèt li pral ba nou. Non misye gen may li ka. Konnen w pa konn misye, talè la l di e chen l pral bay. M pa konn kote w ta prale men m te jis kanpe w paske m te vle di w yon bagay. Sa l ye la? Bon, sèlman w ap fè m kado 2 minit. Poze m kisa? On senp ti bagay konsa w konnen. An palan de sa tou, non pa m se Black Dave. Non pa m se Katiana. Oh, Katiana, bèl ti non wi. Oh. Mèsi. E manman w ki ba w non sa? Èske se pa nan dòmi li ba w bèl ti non sa? Bon, m pa konnen. Oh, konnen. E sa m te vle di w la, paske tout vrèman, chak tan m chita la, ti mesye, m toujou wè w pase nan zòn nan la. M te vle jis mande w nimewo w. Non, m pa gen telefòn. Oh, èske w pa ka ban m adrès e ki kote w rete? Non, men m ap viv avèk yon fanmi m ap viv, m pa ka bay moun adrès kote m rete. Waw, e vre cheri. Wi. Cheri, sa pa t ap deranje w. Ou wè mwen menm, si fanmi w ta wè w ap annik di blag Devi ta wè w parèt nan zòn nan. Oh! Gade cheri. Vrèman? Wi. Chay. Oh, cheri. Premye fwa m tande non sa nan zòn nan. Dat m abite nan zòn nan. Mateli e tonton m wi, cheri. Ki Mateli sa? Michel Martelly. E pran nan PHTK. Mesye Godpa. Papa? Wi. Papa te la wi, l ap pale yon ti dam lòt bò a la. Bon dat li voye w la kounye a. Vin pale w, kote w pral la? Vin pale w, sa w pral fè? Bon, papa pale w pral deranje l. Vini menn. Yo, gad misye. Papa ap kase bouda w tou. Li kaka manzè. Depi talè w pale mwen dèyè do, sa k dèyè do konsa? Non, oh, wi, bon. Men dèyè do sa cheri, se de foun mayi m sot achte. E ou konnen m gen yon pakèt chen lakay la. Oh, vrèman? E pase m gen yon pakèt chen papa m e te chèche lòt bò. Chen sa yo gade, fò ba yo manje anpil farin mayi wi. E vre, bon, ou gen chen, ou pa pran moun lakay sa. Oh, cheri, m byen bezwen yon moun pandan w di sa. Èske ou pa ka fè m jwenn yon moun? Bon, m pa ka fè w jwenn, men m ap chèche pou sa. M ap fè ta rechèch. Byen koute nan lari a. Sa ye la? M pa gen anyen non, m panse chen yo ka grangou. Men li, papa. Ah, m bliye magi an. E pitit mwen wi. Oh, bon, l vin nan menm bon sa pa menm di moun menm. Ki magi w bliye? Oh, papa, de foun mayi w achte. Pero ou pa ban m lajan, papa. Mayi a e pou chen ou pa pou achte. Papa, m gen chen lakay la. Oh, bon, papa, w de foun mayi yo pou yon chen l achte yo pou fè manje pou chen yo. Papa, m grangou, papa, ann al non, papa. Ou pa nèg Pòtoprens te ye la? Cheri, pa. Gade figi nèg la. Papa, m grangou, papa. E pou chen vwazin yo yo ye? Wa cheri, lè w te fè de foun mayi avan ya, ou pa t ban m ladan. Ah, ou anraje, ou anraje. Antouka, piti, men. Cheri, e pou chen vwazin nan wi, cheri. Manti. E pou nou manje. E pou nou manje. Cheri, e pou chen vwazin nan wi. E pou ou, lè w di pou chen vwazin. Sa yon chen depi, e pou yon chen pa. Papa, ann ale, ann ale, papa. Ann ale. M pa kwè tout touye ki ba w la. Ann ale, papa.